Gen 2 mo anpil moun souvan konfonn e menm panse l vle di menm bagay. Apre videyo sa ou pral gen kapasite ou menm si w te konn fè erè sa pou konnen kisa chak mo sa yo vle di e menm ka eksplike lòt moun kisa tèm sa yo yo menm yo vle di. Rete nan videyo sa nou pral vini avèk 2 mo sa yo pou ou. Enfliyans avèk popilarite se 2 mo sa yo anpil moun souvan konfonn. Ebyen kilè yon moun popilè? Nou kapab di yon moun popilè se yon moun ki gen anpil like, anpil views. Men, lè l pale, pyès moun pa pase a laksyon. Sa vle di se pa yon moun ki gen kapasite pou l chanje konpòtman moun. Li sèlman gen anpil like, anpil views, li fè bri, li viral, men li pa enfliyan. Lè yon moun enfliyan, petèt li gen dwa pa gen anpil followers, anpil like, men lè l pale, moun tande. Lè l pataje yon ide, ebyen l fè moun reflechi. Li gen kapasite pou l chanje konpòtman moun oubyen chanje fason moun panse, chanje fason moun viv. Sètadi ke pawòl li gen enfliyans sou moun, pawòl li fè moun chanje konpòtman, pawòl li fè moun aji. Lè sa a, ou kapab di moun sa a li enfliyan. Ok, m sispèk ou poko konprann. Ann ale pi kout. Popilè, moun gade w. Enfliyan, moun swiv ou. Gen moun ki antre sou rezo sosyo jis pou yo kapab popilè. Gen moun tou ki antre sou rezo sosyo pou yo kapab kite tras. Popilarite fè bri, ebyen enfliyans fè chanjman. Yon moun ka enfliyan ou pa popilè. Konsa tou ou ka popilè ou pa enfliyan. Men lè w gen tou de, se la a pouvwa ye. Ou pa sèlman gen followers, men ou gen enpak. Pa sèlman chache followers, men chache valè. Popilarite la pou yon ti kras tan, men enfliyans, li la pou tout tan. Alò, si w renmen jan de kontni ke nou ap pataje yo, pa bliye like, pataje, abòne se fason sa w ka ankouraje nou.